Mwen salye nou tout, byenvini nan emisyon Reyaksyon, kote n ap reyaji sou mizik sa ki batize Koze Kleren, ki se yon kolaborasyon de King Kreyòl ansanm avèk Socrate ankò. Mesye yo la ansanm avèk nou, nou pral gen chans pou nou konnen kiyès mesye yo ye e kisa ki degaje tou nan Koze Kleren, jan nou menm n ap gen pou nou kapab reyaji ansanm. Ou menm ki ap gade videyo nou pou la premyè fwa, pwofite abòne a chanèl Haiti TV Network tou aktive klòch notifikasyon pou tout dènyè piblikasyon nou yo. Nou tounen pou n kapab pale koze kleren e pou n fè konesans ansanm avèk mesye yo, paske n ap genyen pou n pale sou aspè de, sou sante, sou sikoloji, e sou aspè sosyal ki genyen, e tout sa ankò, avèk lòt ti eleman ankò, n ap mete nan reyaksyon nou menm n ap fè jounen jodi a sou mizik sa ki batize Koze Kleren. Avèk nou, mesye sa ki se King Kreyòl ke n ap di bonswa. Bonswa Sergile, e se vrèman yon plezi pou m twouve m sou plato emisyon Reyaksyon. E non pa m se Pierre Peterson, e majorite moun konnen m sou non King Kreyòl. Pierre Peterson fèt nan yon ti seksyon kominal nan komin Marchand Dessalines. Mwen grandi Senmak e m fè tout etid klasik mwen la. Mwen fè yon kout tan nan etnoloji. Mwen etidye enfografi avèk montaj videyo nan Q Production. Bon, m fè yon ti tan Senmak ki pa tèlman anpil paske lè m te fini avèk etid klasik mwen, m te antre Pòtoprens pou m te vin nan inivèsite, m te antre nan etnoloji. E malerezman, aprè 12 janvye, m te gen pou m retounen Senmak ankò e pou m t al kontinye etid mwen, men m pa t kontinye nan menm bagay la, m te kontinye nan dwa. E mwen se powèt, chantè, aktè epi pwodiktè. Beatmaker, m panse ke m fè anpil, m fè teyat, mizik, sinema. An gwo, m ka di an gwo se Pierre Peterson. Pierre Peterson aka King Creole, nou wè se yon full package, mesye a tou prezante kiyès li ye e tout kontni mesye a, nou felisite w pou sa, e yon jèn k ap swiv nou la, toutotan ke ou menm ou ka aprann, se aprann epi byen aprann pou n kapab byen egzekite sa nou menm nou te aprann yo. Ebyen, se moman pou n kapab salye mesye Socrate Certil aka Socrate ankò, sa k pase? E nou salye w Sergile e nou salye tout moun k ap gade emisyon Reyaksyon nan lè sa a. Se yon plezi pou n sou plato a pou n vin pale e de nou, pou ne pa dire de Duo King Creole and Socrate ankò. E non an se Certil Socrate e non datis lan se Socrate ankò. E nou etidye sinematografi e nou fè haute couture tou. Nou se designer, jan w ap gade bèl chemiz sa a. Oh, ah, yo klas vre men. Se kout sizo pa nou. E nou se metè an sèn, e nou se konpozitè, powèt, e nou se ekriven tou. Se yon plezi pou n la e pou n vin pale avèk tout fan Reyaksyon yo. Se yon trè bèl emisyon, nou pral reyaji ansanm, nou pral pale, e plis yo pral aprann de nou. Mesye. Sousou. Sousou ka kraze studio a la. Finalman. Ok, bon, an nou rive nan mizik sa ki se Koze Kleren. Ah wi, ok, Koze Kleren. Avèk King Creole e Socrate ankò. Mesye, fon ti, ban nou, rakonte nou ti istwa de mizik sa, sa ki enspire nou, avan menm pou nou kapab antre, pou nou wè aspè sante a nan kad sijè sa ki se Koze Kleren. M panse ke Socrate pi byen plase pou l rakonte w istwa mizik sa, paske se vre lè Socrate te vini nan studio a pou l te vin anrejistre mizik la, li te deside anrejistre l de fason senp, kòmsi menm jan moun anrejistre tout mizik, se mwen ki te di, a an nou mete yon bagay ki plis orijinal ladan l pou nou ka fè l konsa. Epi se vrèman li te swiv ide a epi li te vini e li te aksepte mete touch orijinal sa ladan l e se sa ki koz ke mizik la li gen tout anplè sa ke li genyen jodi a la. Socrate ap rakonte nou plis istwa de mizik la. Socrate. E jan m toujou di l, menm si King Creole toujou sou menm plato avè m, menm si l devan menm kamera avè m, se toujou pou yon plezi pou mwen pou m felisite l e pou m di l chak jou, but petèt. e san li m te ka pi lwen, men avèk li m fè anpil bagay, e m remèsye l pou sa chak jou. M panse se yonn nan frè ki toujou ap konseye m, ki toujou ap kotche m. E se pa yon aza e ke frè lan te vin sou chemen m tou. M di nou te legliz ansanm, epi m te wè tout potansyalite frè lan gen lakay li, e m te di rèv mwen yon jou se wè m ap pwodui bò kote l. E Bondye ban nou opòtinite, vrèman m vin gen chans pou m pwodui bò kote l. E chak pwojè mwen prezante frè lan, li toujou pran yo a kè e li toujou mete touch pa l ladan yo. M panse mizik sa ki se Koze Kleren, e se yon mizik m ka di m ekri yon bon maten. Yon bon maten, e pandan m leve m ap fè etid sosyete an, m ap fè etid antouraj mwen, paske m ka di, e m bwè. Yon ti kras. Men jou sa a m te tèt klè. Lè w t ap ekri. M te tèt klè. Bon, m ka di, bon, pafwa lè m ap pale m konn di m pa bwè alkòl, paske lè w di w bwè alkòl, moun nan konn konprann li, ou pran alkòl kòm yon pastan. Men m bwè alkòl paske kò a bezwen alkòl pou l fonksyone. Men m pa pran l kòm yon pastan, m ka di, jodi a m leve m bwè prèske yon galon kleren, non. M pa bwè l pou l mete m. Egzakteman, tou piti. Epi, mwen leve yon maten, m ap gade sosyete a, m ap gade de kote politik, m ap gade de kote sosyal, m ap gade de kote familyal, epi m di, waw, e ide an bèl, ban m eseye, ban m eseye monte yon sèn avè l. Vrèman vre, mwen ekri mizik lan. Kòm dabitid, lè m ekri yon mizik, mwen ekri l sou 3 ang. Premye ang lan ki se sinema, ki se yon film, m ka fè yon film avè l. Dezyèm ang lan, yon liv, chak mizik mwen gen yon liv ki akonpanye l. E twazyèm ang lan ki se kote mizikal lan. Lè m fin pwize tout sa yo, epi m al prezante King Creole tèks lan, li di, waw, se vrèman bèl. Men kòm dabitid, m pa janm fè anyen san li. Menm si m ta fin fè mizik lan de A a Z, m garanti w menm vwa, menm si m ta fin pran vwa pou kont mwen nan studio a, kòm dabitid m konn fè l, m toujou di King Creole vin tande mizik lan. Oubyen vin chita pou repran vwa a, paske gen yon bagay w ap chanje ladan l kanmenm. Paske mwen ak ou se de gou diferan, men k ap travay pou menm sosyete, k ap travay pou menm mache, ki pral bay yon lòt bagay. Epi de la etan m prezante King Creole tèks lan avèk tit li, li di ok frè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Nan mwens ke 40 a 50 minit, nou pwodui enstrimantal lan, epi nou fè pwojè a. Men pandan n fin fè pwojè a, pwojè a pèdi. Oh, li te sou, monchè. Paske, wi, paske se nan mwen, jan Socrate di la, se nan mwen 45 minit m te fè enstrimantal la, epi enstrimantal la vin pèdi, se repwodui m repwodui enstrimantal la. Nou ale bwè yon kout gwòg ankò epi. Nou pa t bwè, nou pa t bwè, nou fè tout bagay trè klè. Mwen m pa ka bwè ditou. M te vin bwè, m te vin bwè nan videyo a. Nan videyo a m te vin bwè, atèl pwen nan videyo a gon kote w ap wè y ap vide dlo sou tèt mwen. Paske kisa l ye m pa konnen. Non, kameramann nan t ap trip avè m. Paske mete kleren nan boutèy lan pou m bwè, paske lè imaj lan pa bon, ou oblije met kleren an nan menm nivo a pou w retounen bwè ankò. Kounye a, y ap pede fè m bwè, pede fè m bwè, m vin sou vrèman. Donk, ou di ou pa sou. Finalman, menm odè kleren ou pran, ou gentan. Depi m bwè yon byè nèt, m ap sou. Oh. Ok, nou ka konprann sa. Genlè menm yon bouchon byè, misye a kapab bwè. Bouchon pa fè m sou, men si m bwè yon boutèy. M pi fò, monchè, m konn bwè kenpòt yon byè pou kont mwen. Gade sa k bèl la. Gade tout fyète misye paske l bwè yon byè. Li ka bwè yon byè pou kont li. Pandan gen seri de nèg k ap di w, a, ou pa ka bwè, bon m bwè yon kès. Jis avan nou antre nan aspè sanitè, aspè sosyal avèk aspè psikolojik mizik la. Talè a gon bagay nou t ap fè la, ki te deyò sèn nan, m te twouve ki te vrèman enteresan paske souvan nan chak emisyon ke nou pase avèk mizik sa, moun yo konn gen tandans a konpare koze kleren avèk pawòl tafya. Wi. Egzakteman, egzakteman. Ou wè sa m di w la? Ki se de bagay diferan. Ki se de bagay diferan. M espere ke moun yo byen konprann. Paske pawòl tafya. E pou ou menm, diferans sa a ki. Diferans sa, men ki kote l ye? Pawòl tafya, se ki sa l ye egzakteman? Lè w ap tande kanaval pawòl tafya Boukman Eksperyans lan, ou wè se moun ki ap ba w pawòl pou fè w sou. Se kòmsi m te ka di politisyen an ki bezwen achte w, l ap ba w pawòl pou l vire tèt ou pou l pran w, li ba w pawòl tafya. Men koze kleren an li menm, se, kòman m te ka di sa, se yon moun ki anvi di yon verite oubyen ki vle di yon verite, ki pran yon ti kleren kòm sipò pou tèt li ka klè, pou l di, pou l ka lib. Pou l ka real. Vwala, pou l ka real. Nou pral, sa, n ap gen pou nou wè sa nan aspè psikolojik la tou. Ok. Egzakteman. Ok, wè, tout timidite ki genyen. Ok, pou sante a, nou konnen, jan ou sot di l la, nou bezwen ti pousantaj alkowòl la. M panse kò a, jan m sot di l talè, kò a bezwen yon ti pousantaj alkòl. Paske gen de selil nan kò a, pou yo ret vivan, pou yo ret an vi. Pafwa, menm nan medikaman yo konn preskri w lopital, li konn gen yon ti dwòg ladan l. Ann di medikaman, natirèlman, li fèt a baz. Egzakteman, a baz de dwòg. Men pafwa, lè w pran yon medikaman, w ap santi li fè prèske menm efè si w te bwè yon kantite dalkòl. Paske pou l ka kalme doulè a. Wè la, se pa n ta gen medsen la, psikològ la, ki ta pou vrèman bay eksplikasyon yo. Men kòm nou menm la, nou p ap twò rantre nan bagay yo, paske se pa domèn nou. N ap rete nan nivo pa nou an, nan domèn pa nou an, wi. E nan aspè sanitè la, si te toujou nan aspè sanitè la, nou t ap di wi. Natirèlman, e bon, nou souvan tande yo di l, men nou pa ka konfime paske nou pa medsen. Nou pa ka di ke wi, se vre alkòl la li bon pou sante a, men jan yo toujou di l, nou repete l, kò a li bezwen yon kantite alkòl. E lè alkòl la li antre nan kò a dirèkteman, se nan san an li ale. Li pase pa e li pase pa. Wè sa, sa echape tou. Domèn nan pa gen nan nou. Vwala, nou oblije ap lege ladan. Vwala, wè sa m di w la. E gen fason pou alkòl la, li ale nan kò a, li ale nan san an de fason pi rapid. E plis alkòl la li ale nan san an de fason pi rapid, se plis l ap fè w sou pi rapid tou. Efè w. Sètadi, si ou bwè alkòl la avèk lestomak vid, sètadi ou pa manje. Ou grangou, ti bagay lajan la. Li prale nan san w pi rapid, l ap fè w sou. Ou ajen. Wi, vwala. Wi. Paske sa k rive, ou konn wè, ou konn grangou, ou santi la, lestomak ap boule w, l ap bouyi. Lè w wè ou al pran alkòl cho, kò w mete sou li. Men pa kont, gen moun, mwen menm viv sa, sitou bò lakay mwen, gen moun depi l leve lematen, sa k pou sèvi l se yon vè kleren. Kit li te manje, kit li pa t manje, li pa bezwen konn. Bon, m gen yon nèg ke m fè yon eksperyans, mwen menm kòm natirèl m toujou di, m ap bay moun kòb pou manje, men m p ap bay moun kòb pou bwè kleren. E m gen yon seri de mesye bò lakay mwen, yo di w a kòb manje w la pa enpòtan, depi n gen gwòg, tout bagay oke. Wi. E sou menm sa tou, gen moun m konnen ki konn leve lematen, yo di bon, yo bezwen lave vizaj yo. Wi. Ak kisa? Avèk yon vè alkòl. E oubyen yo ka di, yo kapab di a yo swaf. A m swaf la. Oubyen m poko wè jounen an non. Jounen an poko louvri. Jounen an poko klè non. E sa, men nou konnen eksè an tou. Eksè an tou nwi, e ki alkòl la, lè w bwè l twòp, li genyen dè zefè nefas sou sante a. E nou gen sèvo an nou tou, tout sa yo li menm li enpòtan. Paske sou menm sa, gen yon seri de twoub ki kapab kreye, gen selil tou l ap aji sou yo. Bon, se leksè an tou nwi. Nou kapab bon ti bagay nou ka goute, oubyen gen nan nou menm, menm ti odè a nou ka pran, paske dèfwa sa konn fè nou high si nou pa abitye. Kontinye pran odè. Se sa la. Alò, alkòl la jere sante nou otou de li menm. Apre sa, nou kapab yon aspè de sekiritè, kesyon de sekirite pou nou menm, lavi moun, nou menm k ap bwè alkòl. Paske m panse plis tèt ou klè, se plis ou gen kontwòl tèt ou. Se plis w ap konnen limit pou travèse, se plis w ap konnen aksyon pou fè. Paske alkòl la gon bagay li met nan ou, m pa konn si moun ki bwè kleren yo konn sa. Alkòl lan lè w bwè l, li fè w santi w rapid. Men poutan se pa sa. Poutan ou konn pi lan. Wi, li fè w santi w. Non, li fè w santi w rapid. Wi, e poutan ou konn santi w fò, ou santi w ka fè, e poutan anvan ou pouse w ap tonbe, ou pi fèb. Enben, tout sa yo se nan kad de rediksyon. Vwala. Pafwa ou konn pa manyen w non, nan voye men w sèlman bip ou tonbe. Paske natirèlman depi w bwè alkòl la ou sou, ou pa ka kanpe sou yon sèl pye w. E ou wè malgre nou fè sèn anpil, gen anpil atis souvan ki di pou yo jwenn vibe ke y ap chèche a, fòk yo bwè, fòk yo prèske sou. Nou menm lè n ap jwe, e si w wè n ap bwè se yon ti dlo. Paske nou vle tout sa n ap fè a ke nou fè l avèk tèt nou klè. E pandan nou ap di ti dlo a, sa, m pataje avi sa, paske mwen menm m konsa tou avan m monte sèn, m swaf. Se dlo sèlman. E fòk li pa glase. M pa ka bwè anyen ankò. E sa ki vin genyen tou, lè ke w ap bwè ou sou, ou vilnerab. Tout bagay ka rive w. E nou konn tande genyen jèn, jèn fi tou sa, oubyen fanm ki konn ale nan yon pwogram konsa, yo kapab sou, epi genyen moun ki abize yo seksyèlman. E li valab tou pou mesye yo nan sans sa. E dèfwa, gen anpil bagay ki stipid, ki nyè ke ou ka wè yo te fè w. Si m ta. W ap gade videyo. Mwen te di sa. M sonje, m te konn yon blag konsa. M te konn yon blag konsa. E gen yon zanmi ki te ale, yon patnè ki ale nan yon klèb nèg, men klèb nèg yo se nèg ki omoseksyèl. Epi yo fè misye bwè yon alkòl, yo fè misye sou depase, epi nèg yo vyole misye, epi nan demen lè misye tounen, e nèg yo ap ofri misye alkòl, epi misye di, e, m p ap bwè bagay sa, yè lè m te bwè bagay sa, li te fè dèyè m fè m mal. Wi, paske m gen yon demwazèl tou m zanmi l, e li toujou ap pran prekosyon, li di sa te rive l yon fwa, l ap toujou goumen pou l pa rive l, paske li di depi l bwè Prestige, premye bagay ki monte nan tèt li, se fè sèks. Ebyen la nou wè kad plezi la tou. Egzakteman. E anpil nan nou, sitou bò kote nou menm gason, e nou konn tande nèg la, lè li pral jwe yon match, lè nèg la pral jwe yon match, li di fò m gen yon koulè nan tèt mwen pou m byen pèfòman, ou konprann? Men on pe lide fò. Oh! Men tout sa yo a, gon feeling ou menm ou pa santi. Èske l vre? Men se efè alkòl la li ye. Wi, paske alkòl la li se yon anestezi tou. Wè. Wè sa m di a, li se yon anestezi tou, petèt ke, bon, se vre, efè sa ke li ka genyen l, li ka fè w dire plis, paske menm jan gen moun ki pran yon seri de bagay pou, petèt se yon sansasyon li fè w pa genyen ki fè ke ou pa. Epi li gon bagay tou, li eksite w rapid seksyèlman. Men konsa tou, li kapab redwi tou nan menm pèfòmans ou. Paske imajine w la, ou menm la, pandan ke w gentan bwè l la, ou gentan an kondisyon, epi la, ou gentan fin ale, l ap difisil pou w rekanpe ankò wi. Pandan, Bon, pafwa ou konn tèlman bwè l, ou konn tèlman bwè l, li vin anestezi kò a, ou pa menm gen chans pou w fè yon premye kanpe. Wè, tout sa yo ladan, e nan kad de sekirite e sante tou. Egzakteman, egzakteman. E daprè etid ke yo fè, m kwè plis pase 80 pousan aksidan e machin ki fèt se moun ki ap kondwi iv, se moun ki ap kondwi sou ki. E nou wè nan plizyè, tankou la, e ou sot site non byè sa a, Prestige, ki toujou, li menm tou avèk de lòt ki nan pwodui alkowolize, tankou Barbancourt, yo menm yo toujou ap sansibilize moun ki ap konsome alkòl, depi w ap kondwi, fòk ou pa bwè. Lòt remak, m pa konn si n remake sa, w ap wè nan peryòd desanm, tankou 24 desanm, 31 desanm, e rara, nan espas sa yo toujou gen anpil jèn fi ansent, toujou gen anpil jèn, kanaval egzakteman, toujou gen anpil jèn ki atrape dè maladi seksyèlman transmisib. Paske moun sa yo, yo toujou di nan jou sa a, yo konn pa ka kontwole tèt yo tèlman yo bwè, yo vin an kontak tout jan, tout fason, E dezi monte, sa ogmante dezi la tou. Li eksite yo tou. E wi, tout nan kad, nou wè kad de sekirite a, mwen menm si m te kapab bay 2 ti blag tou piti, tankou mwen menm m sonje nan mwa desanm, m ale nan yon ti reveyon. Men avan, mwen menm avèk patnè nou t ap bwè. Ok? E m kòmanse gen koulè. M rantre nan fèt la, men reveyon an, manje ap fèt nan menm moman. Men m santi anndan vid. M tonbe ap bwè. Bwè, bwè, epi gon moman m rive, gon moman m santi m pa ka kontwole ankò, m santi m grangou, m di mesye ki t ansanm avè m yo, patnè yo, m di mesye m ale chita sou yon tab, m ap tann manje a. Epi konsa, epi dòmi pran m. Epi sa nan maten, m santi yon moun ap di, ti gason leve, ale lakay ou, ale lakay ou. Li jou, tout moun ale, se bale ap bale. Tout moun ale kite w. Men m sonje dènye fwa. Maestro, m sonje dènye fwa m di. Dènye fwa m di m p ap bwè alkòl ankò, m al nan yon fèt, epi m ap bwè Prestige, pase Prestige a nèg yo, pase byè dizon, epi de la etan, m santi sèl sa m konnen m di nèg yo, m di mesye, pa kite yo fè foto m non. Paske m gentan santi m pa ka reyaji ankò. Vrèman, kote mesye al mete m dòmi an, lè m ap monte, m di dam nan, a, m souri, m ap ranvèse. Epi dam nan ban m yon bagay, yon resipyan pou m ka ranvèse. Resipyan bò tèt mwen, m ranvèse atè a. Anba tèt mwen an, sèl sa m gen konesans pou m fè, se avanse. Sa m jete a, epi m met tèt mwen ladann ankò. Epi lè m leve demen, tout tèt mwen sa. M di bon, depi lè sa m fè kwa. Ou wè sa k pase la a? Ou te ka toufe. Egzakteman. Paske ou konnen lè w vèse konsa, se likid. Nan menm sa ankò menm, ou te ka ki jan menm nwaye menm ladan. Sa, depi lè sa, depi lè sa m fè kwa. Wi, e lè w sou konsa tou, menm nan yon bòl dlo kont pou nwaye. Wi. Tout sa yo se aspè sekirite a, m panse ke jan nou di l, nou te di talè a, eksè nan tout bagay nèt l ap nwi. Wè, fò nou jere, fòk nou jere tèt nou, jere kantite alkòl nou menm n ap konsome. Apre sa, si nou wè aspè sosyal, nou wè ti nan fèt, nan plezi, kote gwoup moun, an fanmi, antre ami, tou sa. Menm a legliz. Wi, legliz. Dayè, si n ale nan Noskana. Se flagran de fèt. Bondye pa t fè dlo a, pa t fè dlo a tounen ji. Diven, diven, diven. Bon, gen moun ki fè apwòch, yo di bon, li pa t gen alkowòl ladan l, tou sa. Bon, m pa konnen. Non, se diven, li pa ka pa gen alkòl. Se diven, pa ka pa gen alkòl. M pa konnen si genyen yon diven light. Ou yon diven prim. Bagay la e fransè yo pale. Yo gen dwa di, yo gen dwa pa vle di Bondye te fè kleren. Jezi te fè dlo a tounen kleren. Y ap presize bagay la. Presizyon, bon, gen moun ki yo di w ke yo pa bwè alkòl, men yo bwè diven, yo bwè chanpay. Tout se alkòl. Sa nou ka konprann li, men nou wè nan menm aspè sosyal la, genyen moun, se de rankont, se diven, se wiski, se chanpay. Medam yo anpil, yo renmen du champagne. Wi, si n ta fè yon ti tounen, tankou gen de rankont k ap fèt, ou toujou wè gen alkòl. Poukisa? Paske gen de bagay k ap diskite, gen de moun ki antoure la, e gen de moun ki fèk ap rantre nan domèn nan, ou oblije kale zye moun sa, ou oblije bwè yon ti alkòl, paske gen moun ki te nan domèn avan, gen moun k ap rantre ki plis ekselan pase l. Men avèk pè, avèk timidite m ka vin la a jodi an, piske m konnen w te nan domèn nan avan m, m vin la a, m pè e fè soti e potansyalite m. M pè fè soti sa m ka fè. Men lè m vin la a, m gentan pase yon premye shot. Se si ke pandan m devan w lan, e menm si ou rasin nan domèn nan, men la a, m gen kouraj pou m demantle w. M gen kouraj pou m di w, ann fè tèl bagay, si n fè tèl bagay, l ap bon. E gen anpil moun ki konn bwè anpil, yo gen seri de gran ide yo konn genyen, se apati ke yo chita y ap bwè, epi ide sa yo ap vini, ap veyikile, ap pataje, enspirasyon. Paske chak moun gen fason yo menm yo fonksyone. E nou pral wè tou nan menm kad sosyal e sekiritè tou, genyen moun ki konn, yo di w se lè yo bwè alkòl, yo ekri pi byen, yo panse pi byen, e se lè yo sou, yo kondwi pi byen. Wi. Gen moun ki di sa e m wè sa vrèman. Paske m gen yon frè, ban m salye Pastè Yvenson, m kondwi avèk misye 2 fwa. Misye bwè, misye kondwi trè byen. Trè byen? Trè, trè byen, trè, trè byen. Monchè, mwen m pa kwè non. M viv sa yon fwa, gen yon zanmi m, m pa vrèman raple m non an. Lè nou t ap sòti avèk misye a, se li ki te sòti avèk nou. M te twouve ke l pa t kondwi trè byen vrèman. Poutan lè n ap tounen, nou ta pral plaj piblik, lè sa a, lè n ap tounen l te sou, m santi l te kondwi pi byen. Men malgre sa, l t ap pale anpil nan machin an piske l te sou, e m te wè l te kondwi byen, epi m sonje gen moun ki t ap plenyen, ki t ap di, a, nou konnen se lè m sou m kondwi pi byen. Men, mwen menm m twouve ke natirèlman, lè lespri w klè, lè tèt ou klè, tout sa w ap fè a, ou fè l pi byen. Wi, wi, ou fè l pi byen. Ebyen, se kote pou n kapab rive nan dènye faz nou, ki se aspè sikolojik la. Wi. E, jan nou menm nou gentan sot anonse sa, gen seri de bagay pou nou kapab fè, fòk nou gon koulè nan tèt nou pou n afwonte sa. An nou pale sou sa. Men pa kont, li redwi sou kapasite w. Ok. Wi, li redwi sou kapasite w. Gen de modèl gwòg ou genyen, jan m sot di w talè. Gen de modèl gwòg ou genyen, ou mèt motive, m ap motive pou m vin kase djòl ou la. Wi. Epi lè m rive sou w, m kare. E m fè premye fèy la, m vire tou won, m tonbe pip. Aspè sikolojik la, m panse ke se li menm ki eksplike mizik la menm, an reyalite. Egzakteman. Paske, natirèlman, e jan Socrate t ap di l talè a, gen bagay pou di l, gen bagay pou oze fè l, fòk tèt ou pa klè, paske lè tèt ou klè, on dirait que gen twòp bagay ou panse avè l. Ou baze sou kritik sosyete a. Ou gen twòp kesyon ou pral poze tèt ou. Ki moun k ap tande m? Kiyès l ap deranje? Kisa k ap vini an retou? Si m di sa, kòman y ap pran l? Tandiske lè tèt ou pa klè a, e ou pa gen tan pou panse avèk tout bagay. E pafwa si bagay la ou ta fè yon bagay ki mennen lajistis, yo pral di bon mwen m te sou. Ah, misye te gwòg. On mwayen de defans. Enben, menm si w te sou a tou, li gen jijman ta, jijman pa l tou pou sou ke l te sou a. Enben, pafwa tou, gen moun, bon, e pa pafwa, souvan, sa w wè on moun di w pandan l sou a, se konnen trè souvan se sa l te gen pou l te di w nan tèt li. Ou konn tèlman gen respè pou yon moun, wi, ou konn tèlman gen respè pou yon moun, pafwa gen bagay li fè w, gen yon bagay ou panse de li, ou santi w ta di moun nan yon bagay men ou bwè sa. Ou bwè l, ou bwè l pou li, men lè w sou a, w ap vin, w ap lage l, w ap lage l. Ou pa gen kont pou rann. Pa kont, m souvan m konn wè sa. Souvan m konn wè sa lè m al a la kanpay. E kòmsi, ou konn wè moun nan fè moun nan bagay, li di talè m ap vin pou ou, m pral met 2 ti kè kleren bò tèt mwen la. Paske se sa l ye, paske bon sa fèt, menm a legliz, pafwa gen pastè pou l ap preche pou l byen manyen fidèl yo ki anndan an, on ti bagay li te gentan konnen de fidèl sa, li pa vle di l dirèkteman, pou l pa di se fèzè de kote sa l ba li, li oblije met on ti bagay nan tèt li pou l di tout bagay yo. Mwen m konn on pastè, m konn on pastè k ap fè layi, k ap fè layi, ki toujou ap bwè ti gwòg li nan tèmòs li. Èske nou wè tèmòs li la pandan l ap preche a tèmòs li anba chè a, detanzantan l fè yon ti kage, gwòg li l ap kage. Eben, sou sa, genyen elèv ki fè pratik sa tou, mete gwòg yo nan tèmòs osinon nan bidon ki konn gen, boutèy ki konn gen ji, bagay bwason gazez yo, pou twonpe vijilans siveyan oubyen pwofesè. Men, odè a li menm ou pa ka pa evite sa vrèman. Alò, nou menm jèn, nou pa ka ale lekòl se alkòl pou n al bwè. Menm si se kann ki fè l. Wi, menm si se kann ki fè l. Evite sa, paske sitou nou menm ki nou nan nivo klasik, nou trè jèn, nou pa ka abize tèt nou de alkòl. Evite sa. E konsa tou, nou kapab wè tou, nan menm sa, genyen moun ki konn gen pwoblèm, se alkòl pou bwè, alkòl yo bwè, yo bwè alkòl lè yo gen pwoblèm, m ap di nou sa, se trè move. Lè ke ou menm ou gen pwoblèm, se alkòl ou bwè. Gen pwoblèm ki tèlman konn naje. Wi, m konprann, wi, paske poukisa m di sa, lè ke ou menm se alkòl w ap bwè, ou soti lach, ou pa afwonte pwoblèm nan. Se efè w ap eseye fwi pwoblèm nan. Toutotan w ap fwi pwoblèm nan, l ap swiv ou, se afwonte pwoblèm nan. Pa bwè pou w kapab fwi pwoblèm. Moun ou pa fwi reyalite w. Kèlkeswa sa ki vini anfas ou a, se fè fas avè l. Paske ou ka bwè alkòl la pou yon moman pou bliye pwoblèm nan. Wi, se vre, pandan ou bwè alkòl la, ou ka bliye l, men lè efè a pase, w ap leve a menm pwoblèm nan. M sonje, pandan tan ke ou bwè alkòl la pou bliye pwoblèm nan, si w te fè fas avèk pwoblèm nan pou te afwonte l, ou te ka gentan jwenn yon solisyon ki vini pou rezoud. E an palan de solisyon, lè nou gen pwoblèm, se nou menm ki pou pote solisyon a pwoblèm. Se pa pwoblèm pou nou kite pote solisyon a nou. Pa kite pwoblèm solisyone nou. Ok? Wi, paske m ap sonje, m sonje m te gen yon demwazèl m t ap koutize. Di bagay yo klè. Epi, m t ap koze, dizon. Epi m di, bon, tout sa m fè chak lè m wè demwazèl la, li te lekòl mwen, epi On wikenn te gon match lekòl la epi m met kèk byè nan tèt mwen, m di m pral koutize demwazèl la. Menm sware a demwazèl la reponn mwen. Ebyen nan lendi lè m vin lekòl la m pa ka kanpe devan demwazèl la. Enben efè alkòl la pase. Sa vin fè ke ou menm ou toujou mande pou w kapab toujou gon ti koulè nan tèt ou. Wè la, menm si non, non, jis avan, jis avan, menm si non ti koton tranpe on ti alkòl te pou toujou mete nan. Wi, gon bagay enpòtan ki vin nan tèt mwen la. Pandan w di sa, E nan kòmansman emisyon an, Socrate t ap di gen moun li konnen, moun nan li leve l sou, li dòmi sou, li Li pase jounen sou. Paske gen moun konnen konsa, paske gen moun konnen ki konsa. Vwala. Enben, se yon bagay ki gate moun nan. Petèt se yon bagay ou te pran pou yon fwa pou fè yon bagay, aprè w di ou te pran l yon fwa pou te kanpe devan demwazèl la, enben lè w rive demen ankò ou anvi kanpe devan demwazèl la, w al bwè ankò. E si demwazèl la w ap kontinye relasyon avè l chak fwa w bezwen, w ap kontinye, w ap kontinye, epi konsa ou tou. E ou vin akwo. Ou va E mwen m konnen sa, gen se de moun yo konn rele kaka kleren. Wi. Sa vle di moun sa yo a li, yo dòmi sou, yo leve sou, yo fè tout bagay sou. Ebyen, se moman pou nou kapab obsève yon poz mizikal pou nou kapab envite nou swiv mizik videyo sa a ki se Koze Kleren de King Kreyòl ak m pa bwè nan pòch pyès moun. Mwen m deja sou. M pa bwè, m pa sou, men m deranje. King Creole, m devan de, rele m ra. King Creole Beat. Nou plis panse pou abiman pandan nou kite tèt vid. Nou plis panse pou yon sèl jou pandan nou bliye rès vi. Nou plis panse pou pòch, nou pa panse pou pwòch. Pou satisfaksyon plezi sèks, mwen panse pou wòch. Isi ou te mèt fè pi gwo klas depi w dyaspora ou pi wo. Ou te mèt sanble a dyab depi w gen kòb ou pi bo. Ou ka pi kout ou pi wo, ou ka pi bandi ou pi slow. Jan Jezi te di l, moun ki pi piti pi vo. M pa vin devwale sekrè ni si sa k pale sekrè m. Pou wè si l son bonm lan ka dwèt men lakout pral wè. Yon moun ki siyen joli bra pa fouti di w non. Pale franse ak moun ki sòt li pa fouti di w non. Si w ap vann pwodui pou douko, w ap wè pil moun k ap tcheke w. Men fon bibliyotèk pou wè, pousyè sèlman k ap tcheke w. M voye dlo m anlè, m pa vle pyès moun mouye. Avan w pale on moun k ap travay mal, ou menm di m ki moun ou ye. Lè w pale anpil. trankil, y ap di w se sousou. Lè w pa pale w trankil, y ap di w se sousou. Si bourik di w li pa bwè dlo, pa fòse. Se tòti ki montre moun kote pou l kòche. Lè w pale anpil, y ap di w se sousou. Lè w pa pale w trankil, y ap di w se sousou. Si bourik di w li pa bwè dlo, pa fòse. Se tòti ki montre moun kote pou l kòche. E m panse jan n t ap di l talè a, nou sot pale anpil. E jan m toujou di l, e chak sa w ap fè nan vi an, li gen bon kote l, li gen move kote l. Kleren an gen bon kote l, li gen move kote l, jan m t ap di l talè an. E pafwa gen de bagay w ap fè, ou oblije pase yon kleren bò tèt ou. Men, lè w bwè kleren an twòp, li konn gen de gwo konsekans li pote sou avni w oubyen sou lavi w. M panse moun k ap bwè yo, ann eseye konsome kleren an nan nivo ke kò nou ka bezwen l, nan nivo ke kò nou ka pran l, yon fason pou l pa mete nou nan yon fason ki twò vilnerab. M panse tèt ou se sèl moun ki ka jere tèt ou. Pa gon moun k ap vin jere l pou ou. Mèt kò k veye kò. Egzakteman. Pa panse w ap bwè, se mwen k pral wè kilè kleren an depase sistèm ou. Se ou k pou wè l. Paske se ou k ap leve l met nan bouch ou. Ap rive yon lè w ap santi vibe lan travèse. W ap santi li egzajere nan kò. M panse nou konnen mo a deja, se si n ap bwè pa kondwi, si n ap kondwi pa bwè. Se ou menm ki pou veye tèt ou, pou w kab toujou ret nan chemen w swete a. Enpòtan. Mèt kò ki veye kò. M panse li pa prale de fason diferan paske nou konnen an reyalite nan lavi pa vrèman gen anyen ki bon e ki pa gen kote negatif li tou. Pa vrèman gen anyen ki bon, ou pa ka di men sa li vrèman bon, men sa li pa bon. Paske menm sa ki konn pa bon pou ou a, pafwa li konn tèlman fè byen pou yon lòt moun, sa k pa bon an bon pou li. Vwala, m panse ke se jan Socrate sot di la talè a, se ou ki pou konnen kòman ke w ap jere tèt ou. Paske alkòl la, menm jan pafwa ou ka itilize l, ou ka pran l, li nwi w, paske yon sèl kout alkòl ou ka pran ka gache tout rès vi w, yon sèl moman plezi ka gache tout avni w. M panse se menm jan tou pafwa alkòl la li konn itil, ke se kote sanitè jan nou di l la, paske gen bagay se alkòl la ke w itilize pou l bon pou ou. Wi, ebyen jere tèt ou pou alkòl la pa jere w. Ebyen se konsa nou menm e nou reyaji sou Koze Kleren pou pale de efè alkòl la, bon kote, move kote a tou. E ou menm pwofite abòne a chanèl YouTube nou ki se Haiti TV Network, paske sou platfòm sa w ap swiv emisyon sa ki se Reyaksyon. Ebyen se moman pou nou kapab kite w, n ap di w deja nou remèsye w ki toujou fidèl a nou. Pwofite pataje, kòmante, e sigjere zanmi w nan gwoup ke ou menm ou fè pati de yo. Yo di m ou se beatbox tou, pa vre? Yeah, m beatboxer, m fè beatbox la. Ebyen se konsa nou menm n ap lage konsa. Lè w pale anpil y ap di w se sousou. Lè w pa pale trankil y ap di w se sousou. Si bourik di w li pa bwè dlo pa fòse. Se tòti ki montre moun kote pou l kòche. Nou plis panse pou abiman pandan nou kite tèt vid. Nou plis panse pou yon sèl jou pandan nou bliye rès vi. Nou plis panse pou pòch, nou pa panse pou pwòch. Pou satisfaksyon plezi sèks, mwen jeng panse pou wòch. Isi ou te mèt fè pi gwo klas depi w dyaspora ou pi wo. Ou te mèt sanble a dyab depi w gen kòb ou pi bo. Ou ka pi kout ou pi wo, ou ka pi bandi ou pi slow. Jan Jezi te di l, moun ki pi piti pi vo. M pa vin devwale sekrè, ni si sa k pale sekrè m. Pou wè si l son bon blan, gad dwèt men l ak kout bra l pou wè. Yon moun ki siyen joli bra, li pa fouti di w non. Pale franse ak moun ki sòt, li pa fouti di w non. Si w ap vann pwodui pou douko, w ap wè pil moun k ap tcheke w. Men fon bibliyotèk pou wè, pousyè sèlman k ap tcheke w. Mesye, sa m renmen sa. Mèsi anpil. E la nou vrèman kreye anbyans. Men, ban m di w, m pa sou non. Si m te sou, si m te sou, m t ap kraze studio a. Oh, monchè. M t ap fè reyaksyon la. Finalman, n ap tou big up tout moun ki toujou ap sipòte nou. E n ap big up Ralph Bernard ki te fè kontak yo, Grub Empire, big up Tegui Technologies, Ronald ki la ansanm avèk nou, Kousli Etienne, Steven Telus, tout ekip Haiti TV Network la. Epi tou super big up a E tout moun ki ap sipòte nou. Epi se konsa tou nou menm n ap di babay, Jeanson Sergile, Peterson. Non, sa e Socrate ankò. Ah ben se sou. Rele m ra. Socrate Sergile aka Socrate ankò. Alò, sou pou goch pou dwat, dwat pou goch. Enben vwala, m pa ka oryante m byen. Epi nou gen tou Peterson Pierre aka King Creole. Creole. Epi nou menm n ap di nou babay. Bye. Bye bye.